Ou wè jan y ap imilye Djouly la jodi a? Epi imajine w si Ice Spice parèt la yon kote, yo pa bezwen konnen si l te konn mache toutouni, whatever. An, kòman ti dam sa rele? Yon ti dam nwa, gade jan m bliye non l. Yon ti dam ki tou toutouni sou nèt la, Sexyy Red. Tout moun sa yo, imajine w yo parèt la, Guy Wewe a tout kè kontan l ap kontan l ba yo entèvyou. E pwoblèm nan se ke l pa ayisyen. Ou konprann? Yo pa ayisyen. Se ke w ap diskrimine yon moun. Retire yon moun nan yon flyers pandan l pral jwe. Otomatikman, sa se diskriminasyon l ye. Mwen menm m ka eseye konprann. Mwen di sa a bouch mwen, m asepte ke tout moun pa menm nivo paske yè m fè analiz la, m di tèt mwen, si yon moun ap fè yon fèt lakay li, e ap fè yon fèt kote ke tout moun kostime, mwen menm m gen enpresyon pa gon moun, menm si m ta la, mwen m konnen kòmsi j'ai la capacité de le faire, wè m te ka fè bagay la, men moun yo p ap janm pran m, paske y ap di kèt, kòmandan sa yon chawa li ye, yo p ap pran w. M asepte nou tout pa menm nivo, men pa kont, se pa paske kòmsi m pa t ka fè l. Èske w konprann? Se jis sa m vann nan, sa m vann moun yo, yo pa pran, mwen asepte, nou tout pa menm nivo, chak moun gen domèn pa w evolye ladan l, men an menm tan tou imilye youn pou ap mouton yon lòt pandan w, li pa bèl. Li fè mal, paske lè w gade ti pitit lan, li, Djouly, se kòm chak moun vann tèt yo yon fason pou yo sòti. Jan yo vle, yep. Epi Carel ap fè entèvyou avèk Kalash ki chita nan studio Carel a tout bòz li nan men l. E jounen jodi a, a tout bòz li nan men l, Carel ri, l ap bay Kalash blag. Epi jodi a menm Carel sa pa vle wè ti jèn k ap fè drill an Ayiti. Pa kont, se menm sa m sot ap di w la, Guy Wewe la ap resevwa yon atis amerikèn k ap mache toutouni. Se ap yon fyète a tout dan Guy Wewe ap deyò pou l resevwa yo. Tout dan Carel ap, e sa, li pa bon. Diskriminasyon sa fò nou kite l. Ayisyen panse kòmsi yo, non. Ou pa sipoze ap met tèt ou kòmsi nan yon level ki twòp menm. San pa w la, ou ta sipoze monte l. Men nou wè se moun yo m pa konnen. M di dèfwa sanble yo gon djab avè yo. Nou gen yon bèl coach Linda, sa se makomè m wi, li renmen w anpil wi Teddy. Oh. Coach Linda kòman w ye? M pa pi mal. Bon Teddy, poukisa w gen bèl bouch konsa? I know. Chelele, ou wè lwen papa. Mèsi, mèsi, mèsi. Gade pitit mwen ye. Ala Teddy timid, Teddy timid. Hein, non, m sote.